Coucou mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Jan m toujou di l, m ap pran le tan pou m remèsye chak grenn nan nou an patikilye, nou konnen l deja, a ki toujou pran le swen a tout chanèl la, ki nou pa lage videyo, ki toujou pataje videyo nou yo, ki toujou la pou sipòte nou, nou vrèman di w mèsi de tout kè. E se gras a ou menm ki rann ke chanèl sa posib. E si w ap gade videyo sa, ou poko abòne ak chanèl la, m ap mande w silvouplè abòne ak chanèl la, ou p ap regrèt, vini pou kapab fè on team e ansanm, ok. Jodi a, mwen pote yon videyo pou nou la ki vrèman, vrèman enpòtan e anpil moun ki t ap mande m videyo sa. E mwen prè pou m pataje sa ke mwen konnen ansanm avèk nou pou mwen kapab ba nou bon resèt epi pou nou kapab satisfè. E nou kapab remake la nou wè jiwòf. Nou konnen jiwòf se youn nan eleman ki vrèman enpòtan nan kwizin e nan pakèt trètman ou kapab itilize jiwòf ladan. Se youn nan eleman ki vrèman, vrèman enpòtan. E nòmalman, ou menm ki gen kis, kis nan ovè, ou gen yon enfeksyon, ou gen bouboun ou ki pa gen yon bon sant ladan li, bouboun ou, ou gen yon ti manjezon ladan li, de tanzantan li tèlman ap grate w, se yon bagay ki vrèman, vrèman dwòl. E majorite moun sa konn rive yo, e enfeksyon, m konseye w premyè lye al wè yon doktè. E si toutfwa ke ou wè doktè la, li pa mache pou ou, oubyen medikaman yo vrèman pa mache, e sèjousi, nou kapab remake, medikaman yo pa tèlman fè efè ankò sou, alò lè nou pran yo. Bon, de tout fason, nou kapab toujou eseye de tretman ki natirèl, ki ap ankò pi mye pou nou, paske nòmalman, tretman natirèl se yon tretman ki vrèman, vrèman bon, ou kapab toujou itilize l, mes cocos de nou. Ebyen, nòmalman, kisa ke nou pral fè, ou menm tou, si toutfwa mari w gen pwoblèm andirans oubyen petèt ke li pa gen bann, e an bon kreyòl, ou kapab toujou itilize li, ba l yon tas ladan li, lè ke ou fè l pou li, ba l yon tas ladan, epi ou ka pran l, ou ka ba li l 2 fwa pa semèn. Li pa ka dwe sipoze bwè l twò anpil paske li p ap twò bon pou li. E nou konprann bagay yo. Medam yo, nou konprann mwen, m panse ke nou konprann mwen. Ok, brèf. E nòmalman, trètman sa a, li pa bon pou fi ansent. Yon moun ki ansent, ou pa dwe pran trètman sa a. Yon moun ke ou gen timoun nan tete, yon bebe ou gen w ap bay tete, ou pa sipoze pran trètman sa a osi. Mwen ap konseye w, si toutfwa tou ou kapab gen yon vant fè mal ki vrèman ap ba w pwoblèm, sitou lè w gen règ ou, vant fè mal la ap vrèman ba w pwoblèm avan menm ke ou konnen w ap gen peryòd ou, ou kapab toujou itilize trètman sa a pou kapab fè li, l ap vrèman, vrèman bon pou ou. Ok, nou kapab remake, m p ap fè pale twòp e nòmalman osi, mwen dwe ba nou eksplikasyon an sòt ke pou nou pa, ou konprann, dèfwa gen moun ki bay yon trètman, men li dwe bay plis eksplikasyon kòman moun nan kapab itilize trètman, paske tout trètman gen fason ke ou kapab itilize li jis pou li kapab fè efè nan lavi ou. Si toutfwa ke ou pa, ya, m di sa, si w ap bay timoun tete, pa bay li, pa bay timoun li. Si toutfwa ke ou gen, ou ansent osi, li twò fò pou yon moun ki ansent, paske nòmalman jiwòf la, kantite jiwòf la anpil. Mwen jis itilize 2 sachè sa, mwen itilize, se paske li twò anpil, li twò fò, paske a kantite ke nou ap mete l bouyi a osi, ou dwe a kantite n ap mete l la, yon moun ansent pa ka itilize l paske li yon ti jan twò fò pou li, ok? Ok, nòmalman, w ap jis bezwen 2 tas, 2 vè, 2 tas dlo, Epi, w ap jis bezwen yon resipyan, yon chodyè kèlkonk, a nenpòt, yon panèl, ok, yon chodyè, jis pou kapab ajoute 2 tas, ban m montre nou tout bagay nèt. Ok, nòmalman, mwen jis ajoute 2 vè, 2 vè dlo sa. Mwen jis ajoute l nan chodyè la. Kounye a la, kisa ke m pral fè? M pral ajoute jiwòf mwen an ladan li. Epi, nou pral mete l bouyi. Epi, n ap wè tout sa ke m ap fè de suite en suite. E n ap wè kòman lè l bon osi tou, kòman n ap wè tout rezilta final ke trètman sa. Paske trètman sa vrèman enpòtan, mes amours, sitou si w fi, gason kou fi, tout moun kapab itilize trètman sa, sof moun ansent avèk yon moun ki ap bay timoun tete, li pa ka itilize remèd sa, ok? Li pa ka itilize remèd sa si toutfwa ke l ap bay timoun tete, ok? Kounye a la, m ap jis pran, e mwen pral kouvri li pou m kite l bouyi, apre n ap wè rezilta final. E nou kapab remake jan ke l ap bouyi la nan moman sa. N ap kite l bouyi pandan yon 10 minit apre sa, epi n ap wè rezilta final la e n ap wè kòman nou kapab aplike li byen, ok? Nòmalman, depi nou wè l kòmanse bon, n ap remake jiwòf la kòmanse gwosi, li gwo, li vin anfle. E a la minit ke nou wè sa, se ke li bon, e la kapab, se kisa mwen pral fè apre sa, mwen pral jis pase, koule li, m retire jiwòf la, epi n ap wè rezilta final la, mes chéris m yo. Ok mes chéris, sa se rezilta sa lè ke mwen fin retire jiwòf yo ladan ni, epi ou jis pase li nan yon paswa, ok? Ou jis mete, ou jis koule li, epi ou retire, e ou pran te a, ou kite jiwòf la. Nòmalman, kisa ke w ap gen bezwen? Make sure ke nou toujou itilize yon ti tas jis pou nou kapab sèvi mari nou, mes amours. Dèfwa lè ke ou gen yon enfeksyon, toujou pataje. Lè w fè de remèd, toujou make sure ke ou pataje remèd sa ansanm avèk patnè ou ki ap yon ti jan pi mye pou ou. Si toutfwa ke ou gen mari, ou gen mennaj, ou kapab toujou itilize de tretman sa yo nou pataje ansanm, an sòt ke nou kapab jwenn bon rezilta. Nòmalman, w ap jis bezwen yon ti koton. E mwen menm, m achte yon ti koton, w ap jis bezwen yon ti koton, nou kapab remake, w ap jis bezwen yon ti koton, w ap jis bezwen yon ti koton, jis pou kapab itilize remèd sa. Ou pa dwe bwè l a ni sik, ni a sèl, ni siwo myèl, ou dwe bwè l konsa tyèd. E li dwe tyèd, li pa dwe twò ni sikre, ni sale, ou pa dwe mete ni anyen ladan l, w ap jis bwè li konsa. Aprè, ou kapab itilize koton sa, ou jis tranpe li ladan li. E ou jis tranpe li ladan li. Aprè, ou jis retire dlo a ladan li, ou fè yon ti koule li. Ou konprann? Ou jis fè yon ti koule li. Ban m tou fè demonstrasyon an pou nou, an sòt ke pou nou pa gen difikilte. Epi ou pire li. Ou kapab toujou mouye l plis, ok? Ou kapab mouye l plis. Ou kapab mouye li plis. Ou pire li, paske l ap yon ti jan tyèd. Ou pire li, ou retire anpe dlo ladan li, te a ladan. Aprè sa, ou jis ajoute li nan kilòt ou, e pandan ou pral dòmi, nan demen si Dye ve, ou kapab retire li. Aprè ou lave, ou fè twalèt ou, ou jis ajoute yon lit dlo. Epi, ou mete yon ti sitwon ladan, ou fè twalèt ou ansanm avèk ti, ou ajoute ti ji sitwon an, aprè sa, ou fè twalèt ou ansanm avèk li, e nan demen si Dye ve, epi w ap ban m rezilta final la. Epi, ya, pataje li ansanm avèk mari ou, nou konnen m te gentan di sa deja. Epi, se konsa, se remèd sa ke m te pote pou nou, mezanmi. Yon moun ki gen ekoulman, ou gen yon enfeksyon, bouboun w ap grate w, e ou gen yon, e tout e tout pwoblèm sa yo, enfeksyon, ou vrèman enfeksyon ki vrèman kwonik sou ou, ou kapab toujou itilize l, ou gen mari w ki gen pwoblèm bann osi, li kapab toujou itilize yon ti tas, men sof ke moun ansent pa ladan, moun k ap bay timoun tete pa ladan paske li twò fò pou moun sa yo, mes chéris m yo. Alò, se la m ap mete yon fen nan videyo a. Mwen renmen nou anpil, je vous aime. Pa bliye pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, bizou, à bientôt.